Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl sa. Se Manbo Wina. Bon, m ap fè premye emisyon sa sou chanèl lan an kondwizan. Paske fò m ba nou laverite, gon ti pwoblèm. M te pwomèt pitit mwen yo ke m ap fè l. Alò, mwen m al travay, mwen nan wout m ap rantre, m poko fè chanèl lan, m poko fè videyo an. M pa vle rantre lakay san videyo a pa pare. Alò, se poutèt sa, pandan m ap kondwi la, m ap pwofite fè li. Mwen salye tout fanmi, tout zanmi, tout zanmitay, kòkòday, tout moun mwen konnen, sa m pa konnen, zanmi Facebook, zanmi YouTube, etc. Kòm nou konnen deja, non mwen se Nadine Narcisse, yo rele m tou Manbo Wina. Mwen se yon chantez, yon manbo asogwe. Mwen se yon manman, m se yon zanmi, yon fanmi. Anplis, sa ki pi enpòtan, m se yon fanm ayisyèn. Fanm epi ayisyèn. Chanèl sa a te dwe fèt depi byen lontan. Men rezon an se ke nou konnen, les vicissitudes de la vie fè ke m potko ka pare li, m tèlman toujou trè okipe, toujou gen bagay ap regle. Alò dènyèman, mesye dam mwen yo fon diskisyon avè m, yo di m, manman, à longueur d'une journée gen moun k ap rele w, k ap poze w kesyon sou vodou, sou mizik, e gen moun ki pa ka tann pou soti albòm ou, gen moun ki kritike w anpil paske w abandone. Alò, li enpòtan pou kòmanse yon chanèl, menm si se 15 minit ou bay chak semèn, men sa enpòtan. Alò, mwen te pwomèt yo ke m ap fè chanèl la. Se pou sa, jodi an la, avan menm ke m rantre lakay, m pwofite pou mwen di bonjou, pou mwen salye tout moun, epi m fè nou konnen ke dorenavan ap toujou genyen ti konvèsasyon konsa, kote m ap prezante mwen, kote n ap pale, diskite. N ap pale sitou de lanati, paske san lanati, nou pa anyen, nou se yon eleman de lanati, nou fè pati de lanati, nou se, si w vle, vèditè, nou se sa lanati remèt, sa lanati bay. Nou se yon pwodui de lanati. Nou pral pale tou de l'art. L'art nan tout fòm ni, nan tout sa l'art te ka reprezante. Nou konnen l'art se sa nou menm kòm vèditè nou konstwi, nou kreye, nou pwopoze lavi, nou mete men, nou anjandre. Tout sa se l'art. Epi tou, byen si, nou pral pale tou de spirityalite. Spirityalite se koneksyon nou avèk lanati, avèk l'art, avèk lòt moun, avèk Bondye lavi a, avèk manman lavi a, avèk tout lòt imen ki sou latè, avèk zannimo, pyebwa, avèk kòsmòs, avèk Milky Way, avèk tout sa n wè, tout sa n pa wè, tout sa n konnen, tout sa n pa konnen, avèk ide, eksetera. Tout sa yo se de sijè konsa ki pral diskite sou chanèl sa. E bon, m p ap rete lontan, mwen rive lakay, fòk mwen pote premyè pati emisyon an ale bay bòs mwen yo ki pa lòt ke de po pitit Bondye lavi an e ban m gade pou li. Alò, nou va pale plis, mwen gen pou m pale nou de pitit, de pitit fèy, de pitit trip mwen, de yon pakèt bann lòt timoun tou ke lavi pote ban mwen. E nou gen pou n pale un petit peu de mizik mwen, de un petit peu vi prive m, rezon ki fè ke m pa toujou sou sèn, rezon ki fè ke m fè dèzane m pa fè okenn prestasyon. Nou pral pale de tout sa. Mwen renmen tout moun rete byen akwoche, byen akoude antanke.